Se tektonik plak yo ki pwovoke pi gwo chanjman sou sifas Latè. Mwen pral esplike nou kisa ki tektonik plak la e kòman chanjman sa yo fèt. Kontinan yo se yon seri de mas wòch ki leve sot nan fon oseyan yo. Wòch sa a fè pati de kouch ekstèn planèt Latè, sa nou rele kwout oswa ekòs terès. E mas volimik yo pi piti ke lòt konpozan planèt la. Se sa ki fè l ap flote anwo sou lòt kouch yo. Kidonk, se li ki pral emèje apati de fon oseyan yo pou vin alasifas fòme kontinan yo. Jewològ yo rive etidye sò wòch sa yo pou yo konn orijin yo, tankou si yo te anba dlo oswa si lav vòlkanik te kouvri yo. Kidonk, sou kwout planèt la, gen yon ti pati ki leve anwo pou fòme kontinan yo, men pifò pati anba dlo. De tout fason, tout ekòs terès la nèt gen yon seri de liy fwontyè ki separe li an plizyè rejyon syantifik yo rele plak. Separasyon sa yo anba dlo, men yo pase sou kontinan yo tou, e se sou liy separasyon plak sa yo ke nou jwenn plis tranbleman de tè ak vòlkan. Si n ap gade byen mas kontinan yo, ou ka remake ke yo an mouvman. Isaac Newton te gentan fè remak sa a nan finisman disetyèm syèk la, men se sitou Alfred Wegener, yon syantifik alman, ki pral devlope vè 1912, 1915 teyori kontinan an, ki esplike ke Oseyan Atlantik separe de kontinan ki te kole ansanm lontan. Dayè, lè w ap obsève Amerik di Sid avèk Afrik, ou ka remake ke fòm yo youn antre nan lòt. Selon teyori Wegener la, gen 200 milyon dane de sa, tout kontinan yo te fòme yon sèl gwo kontinan ke yo bay non Panje, yon non ki sòti nan yon mo grèk ki vle di tout latè. Men, syantifik nan epòk sa a pa t dakò ak teyori sa a, yo te pito pase Wegener nan betiz. Bon, li pa t fasil pou admèt ke kontinan yo t ap bouje youn parapò ak lòt a yon gwo vitès konsa, kèk santimèt pa ane. Menm si jewològ yo te admèt ke kontinan yo se wòch k ap flote anlè lòt wòch ki pi cho e pi dans, yo pa t ka rive admèt konsèp deriv kontinan yo, paske teyori deriv kontinan yo pa t ka di kote fòs sa a te sòti pou fè kontinan yo deplase. Ebyen, se nan lane 1950, lè jewològ yo vin dekouvri yon chèn montay anba oseyan, yo pran teyori deriv kontinan Wegener la oserye. Paske, nan zòn chèn montay anba lanmè sa yo, tankou nan dòsal Atlantik la, yo dekouvri wòch an fizyon k ap pouse sòti ladan l. Yo sot nan fon zantray planèt la. Kidonk, se sa ki ta lakoz ke kontinan Amerik la ap elwanye li de Afrik la ak yon vitès de 3 santimèt pa ane. Sou sifas planèt la, yo fini pa dekouvri ke plak tektonik yo ka deplase a yon vitès ki varye ant 1.3 e 7 santimèt chak ane. Apre tout dekouvèt sa yo, apre anpil deba ak diskisyon syantifik tou, nan lane 1960, kominote syantifik la vin admèt teyori plak tektonik Wegener a. Plak tektonik la se kankou gwo bak kannòt k ap flote sou lanmè. Gen plis ke yon douzèn gwo bak pwès konsa k ap flote sou kouch planèt la ki anba yo e ki pi pwès tou. Se konsa ke plak tektonik yo fwote youn ak lòt, separe youn ak lòt nan yon mouvman ki pran tout ti tan l. Se konsa tou, selon analiz ke jewològ yo fè, plak sa yo te rasanble yo an yon sèl gwo plak e, apre sa, yo ta separe ankò. Ta sanble ke gen plizyè mouvman rasanbleman yon sèl kontinan ta deja fèt sou Latè chak 500 milyon dane. Rasanbleman ki te bay sipèkontinan yo rele Panje a, se ta pi dènye nan yo. Se nan fwontyè ant plak tektonik yo ke pi gwo aktivite jewolojik yo fèt, tankou tranbleman de tè ak vòlkan. Arebò plak tektonik yo ka fwote youn ak lòt, yo ka antre an kolizyon, sa ki ka lakoz youn antre anba lòt, oswa yo leve pi wo ansanm pou yo fòme mòn. Konsa tou, plak yo ka gen mouvman ki fè yo separe youn ak lòt, e sa kreye yon seri de fay sou sifas Latè. Pa egzanp, Nou jwenn yon fay konsa, fay San Andrea, sou kot wès Etazini. Se yon kolizyon plak tektonik ostralo-endo-erazyèn yo ki te bay chèn montay Imalaya, e pwosesis la ap kontinye jouskaprezan. Gen youn nan plak tektonik yo ki nan rejyon Karayib la. E lil Ayiti ke jeneralman nou rele Ispanyola, twouve li nan fwontyè nò plak tektonik sa a, fwontyè ki separe li ak plak tektonik nò amerikèn nan. Se konsa, nou vin gen yon fay ki pase nan nò peyi a. Yo rele fay sa a fay septantriyonal. Men, gen yon lòt fay ki pase nan sid peyi a. Li rele fay Enriquillo Plantain Garden. Se sa ki pral esplike plizyè tranblemanndetè nan peyi nou nan ane 1781, 1770, 1842, 1887, 1904 epi 2010. Dèfwa nou konn poze tèt nou kesyon poukisa sifas Latè pa gen anpil kratè tankou sifas Lalin oswa Mèki, alòske gen anpil gwo meteyorit ki te touche sifas la kanmenm. Tektonik plak yo ka pèmèt nou konprann poukisa, sitou pou kratè ki te anba oseyan yo. Paske, avèk letan, tras enpak yo, kidonk kratè yo, deplase jous nan limit plak yo kote yo tou antre anndan zantray planèt la. Konsa, nou pa wè yo ankò alasifas. Pou kratè meteyorit ki te sou sifas kontinan yo dirèkteman, fòk nou pran an konsiderasyon atmosfè a tou, ki kreye ewozyon sou sifas la. Gen van, dlo ak labou rivyè, tou sa yo ap patisipe nan efase kratè enpak yo. Men, kèk gwo kratè ap rete kanmenm. Gwo fòs ki pèmèt tout mouvman sa yo fèt, se anndan planèt la menm li sòti. Pa bliye ke kwout planèt la chita sou yon lòt kouch ki pi cho e an mouvman konvektif. Kouch sa a rele manto Latè. Nou gen pou n pale sou li tou yon lè. Mèsi anpil! Non pa m se Kaptenn Astro. Ou ka jwenn nou sou nimewo sa a, 38 40 77 75. Ou ka ede nou tou sou MonCash ak menm nimewo sa a. Nou di w mèsi deja. A byento!